Rasanble pou n tande yon nouvèl, yon bon nouvèl pou nou chanje lakay ou. Bonjou bonswa tout moun, swete nou byenvini nan emisyon sa a ki se Bonjou Ayiti. Non pa m se Lafon Moïse, se mwen ki gen onè pou prezante w emisyon sa a. Bonjou Ayiti se yon emisyon kote ke nou analize, kòmante les faits d'actualité e pwomote jèn atis, jèn talan. Pa egzanp, nan mizik, nèg la nan penti oubyen li fè skilti, oubyen li fè teyat, nou pwomote l sou plato sa a, sou platfòm sa a, Télé Citadelle de Montréal nan emisyon Bonjou Ayiti. N ap pwofite pou nou remèsye yon gran dam ki te kòmante anba videyo nou an e nou te apresye sa, a chak fwa ke w fè sa ou ankouraje nou travay, ou ankouraje nou avanse. Madam Titiana, nou di w mèsi, Bonjou Ayiti te apresye sa e emisyon jodi an li dedye avè w. Titiana, emisyon Bonjou Ayiti an dedye totalman avè w. N ap salye kòmanditè nou yo, n ap di mèsi a moun ki rann emisyon sa posib. Se Affection Unisex ki twouve l nan Filadèlfi, Etazini. E al jwenn Honoradette e l ap ba nou bèl kwafi medam, faites-vous belle, ale mesye Diodio tou, al fè tèt nou bèl, medam al fè bèl mekòp, mete frechè sou nou nan Affection Unisex, Adette Honora ap voye nou frechòp. Nou salye osi Bobby Prods, se gras a li menm ki rann emisyon sa posib osi. Nou di w mèsi Bobby pou bèl kout kamera, pou tout aranjman ke w fè pou pèmèt ke emisyon Bonjou Ayiti toujou rete pi bèl, pi klere. Nan emisyon Bonjou Ayiti, nou bay tèt nou lapenn a chak emisyon pou nou vini avèk yon sijè du jour. Ebyen, sijè nou pou jodi an, se bay kou bliye pote mak sonje. M ap reprann ankò, sijè a se bay kou bliye pote mak sonje. Sa a se yon pwovèb kreyòl ayisyen, anpil moun konnen l, jodi a nenpòt ki timoun ou ta pran, ou ta di yo ki mak sa k sou ou a, y ap di w m te tonbe sou bisiklèt oubyen nan fil de fè. Yo p ap bliye mak la menm apre 80 tan. E, seksyèlman palan tou, okenn fi la, menm lè l te vin gen 80 tan, 100 tan, li toujou sonje kiyès ki te anlve vijinite l. Ebyen, bay kou bliye, pote mak sonje. Ou ka batay yon moun la, li bliye tout kou w te ba l yo. Men, si w arive blese l, li p ap janm bliye sa. Men, se pa sèl konsa w ka blese moun. Gen blesi mantal ke w ka ba yon moun. Ou konprann? Gen bagay ou di moun, ou ka blese moun avèk yon aksyon, ou ka blese moun avèk yon bagay ou di. Tout sa yo ka blese moun. Zanmi m yo, evite pou nou pa blese moun, paske gen bagay ou fè moun, li p ap janm bliye w. Gen jan w make lavi yon moun, m garanti w sa, li p ap bliye w, li p ap bliye sa w te fè l. Evite blese moun nan fason ke w ap aji a moun, nan fason ke w ap pale a moun. Pa fè sa ankò si w te konn fè l, evite blese moun. Ou ka yon bèl fanm, ou ka yon bèl jènjan, yon bèl ti pitit, epi ou gon epe Damoklès sou tèt ou paske ou te blese yon moun, swa pa yon pawòl, swa pa yon movèz aksyon. An palan de bèl ti pitit, m ap pwofite espas sa a pou n salye kouraj yon gran atis, yon bèl vokal, yon nèg ki chaje ak talan avèk enèji, ki reponn sou non Abner Ernst. Non atis misye se Gran Black. Monchè Gran Black, respè pou ou. E nou pral fè w viv yon mizik, yon videyo kote Gran Black t ap depoze ansanm avèk djaz li, Setup Konpa. Mizik sa rele Bèl Ti Pitit. Se sa m ap di nou, medam, mesye, sou plato sa a, nou ankouraje jèn talan yo, nou pèmèt ke jèn atis yo grandi. Medam, mesye, ann apresye avè m Gran Black nan Setup Konpa ki gen mizik sa ki rele Bèl Ti Pitit. Medam, mesye, ann swiv ansanm. Yeah, yeah. Sa se istwa m tande Ducamel. Isi se Top Konpa, Ducamel Grand Black. I love you manmi chérie. You are my life, baby. Yeah, I'm singing for you, baby. Bèl ti pitit, kòman w rele? Sa fè lontan m ape gade w. Èske nan zòn nan w abite? Depi mwen wè w mwen pran tranble. Bèl ti pitit, kòman ou ye? Sa fè lontan m ape gade w. Èske nan zòn nan w abite? Depi mwen wè w mwen pran tranble. Vini m pale pou m eksplike sa mwen te vle pou ou ban mwen. Vini m pale pou m eksplike sa mwen te vle pou ou ban mwen. Ayayay. Sa se kè m k ap pale, tande. Sa se kè m k ap pale. Ou se yon bèl timoun, se vre. Bondye fè ou avèk de men. Ou gon bote ki natirèl. Chak fwa mwen wè w se yon mèvèy. Mete m avè w pou m ka alèz. Konsa m a wè m nan setyèm syèl. Konsa bouch mwen va gen gou myèl. Avan cheri mwen ka marye. Vini m pale pou m eksplike sa mwen te vle pou ou ban mwen. Vini m pale pou m eksplike sa mwen te vle pou ou ban mwen. Alo Sen Marten, Matinik, la Gwadloup. Ayiti cheri, zòt ka danse wi la. Li vle men yaw, Gran Black vle men yaw. Pou nou ke fòme yon fwaye, pou n ke viv pou letènite. Li vle men yaw, ba li tchè yaw. Pou nou ke fòme yon fwaye, pou n damou pou letènite. Cheri, mwen vle met ajenou pou mwen kapab ba ou lanmou. M anvi souse tout kò a ou, konsa bouch mwen va gen bon gou. Nan zòn nan w se yon mèvèy, lè w ap mache ou bay pwoblèm. Fè tout flannè vle pèdi tèt, alò cheri mwen vle marye. Chile Records. Hey! Oh non non, wi li vle men yaw, Gran Black vle men yaw. Pou nou ke fòme yon fwaye, pou n ke viv pou letènite. Wi l vle men yaw, ba li tchè yaw. Pou nou ke fòme yon fwaye, pou n ke viv pou letènite. Vini m pale. Vini m pale w cheri. Oh. Sa mwen ke vle. Tout sa mwen ke vle pou ban mwen. Sa mwen ke vle pou ou bebe. Vini m pale w bebe. Sa mwen ke vle. Bay kou bliye pote mak sonje. M espere ke mizik sa a pote mak nan lespri n. M espere ke nou pa janm bliye Gran Black e Ducamel, felisitasyon osi. Nou wè ke Ducamel te featuring osi nan mizik sa a. E djaz sa a rele Set Up Konpa. Se yon djaz ki twouve li nan Gwadloup. Monchè Gran Black, respè pou ou e m swete ke mizik ou an make lespri tout moun ki gade videyo sa, tout moun ki tande mizik sa. Ankò, nou remèsye Titiana, e m te di emisyon sa li dedye avè w Titiana, wi, e nou remèsye w, e toujou kontinye sipòte emisyon Bonjou Ayiti, e nou gen yon live ke nou fè chak samdi 3 zè sou Facebook. E medam, mesye, nou gon live ke nou fè chak samdi a 3 zè PM sou Facebook. Nou debat, dèfwa nou trete menm sijè ke nou fè yo, men nou pèmèt ke moun patisipe ladan yo. E nimewo sa nou wè k ap pase sou ekran an, se nimewo ou ka rele sou emisyon an sou WhatsApp, si w anvi antre nan emisyon Bonjou Ayiti, oubyen si w gen yon mesaj pou Bonjou Ayiti, ebyen nimewo sa ou wè k ap pase la sou ekran an, se nimewo telefòn emisyon Bonjou Ayiti ki toujou live sou Facebook lan chak samdi 3 zè PM. Nou remèsye Affection Unisex pou bèl travay l ap fè nan Filadèlfi. Adette Honora, respè e kontinye batay, fanm kouraj, fanm vanyan, paske ou gon bèl studio e ou bay bèl travay, se sur ke ou oblije jwenn moun vin wè sa k nan djakout ou. Anpil respè ankò, Bobby Production, e nou di mèsi a tout fanatik yo, pa bliye gwo randevou a chak samdi 3 zè PM, emisyon Bonjou Ayiti live sou Facebook. Mèsi anpil e nou di tout moun babay, a la pwochèn pou yon lòt emisyon Bonjou Ayiti. Se te frè nou Lafon Moïse ki te gen onè pou prezante nou emisyon sa pou jodi a. Babay tout moun, mèsi, a la pwochèn pou yon lòt emisyon Bonjou Ayiti. Ann rasanble pou n tande yon nouvèl, yon bon nouvèl pou nou chanje lakay o.